moun ki te panse Ariana te pral monte sou cha l. Ebyen, Ariana te pral fè tout moun sezi avèk aksyon sa. Li sòti kite kòtèj li te ye an ak tout lapli an. Ariana grenpe cha la, medam mesye, gade byen pou nou wè. Yon wòb long sou li, lapli ap tonbe, cha lan glise, men Ariana di alaso li menm lapli pa lapli fòk li bay pèp la lanmou ke yo merite a. Ariana pa menm mete nan tèt li danje ki genyen pandan l ap monte cha la. Bon mwen menm k ap gade dèyè ekran mwen te pè cha. Tout lide pase nan tèt mwen, mwen di cha konn tonbe sitou avèk lapli a ankò li vrèman frajil. Men lanmou ki nan kè Ariana pou pèp li an pa t kite l panse a bagay sa yo. Li monte cha a e l rive bay pèp li plezi. Gade non, Ariana gen anpil kouraj. Kòman pou yon moun vle pou l pa jwenn lanmou pèp? Donk, medam mesye, se konsa anbyans lan te ye nan Petyonvil. Menm ata majistra Petyonvil la sezi wè fenomèn sa. Li di se pou la premyè fwa l ap asiste yon bagay konsa. Yon timoun 19 an ki arive konekte tout yon pèp nan dimansyon sa. Donk, se te yon bèl akèy bò kote moun Petyonvil. Depi soti nan lari a, rive nan otèl yo te desann nan, bon otèl Oasis li menm, li gate sa nèt, se bagay ekstraòdinè. Yo dekore chanm mesye yo, Bovan avèk Jojo, Ariana, se bèl bagay. Bon Jojo li menm depi l fè sa l rive se manje l li konnen. Zaboka, mango, pen, fig e manje n te pwomèt se manje n ap manje. Mesye yo vrèman santi yo alèz avèk pèp la. Bon Bovan li menm li di se valiz li l al chèche pou l retounen. M kontan wè jan manman Ariana t ap pale, li t ap remèsye mesye yo. Dam nan konn pale, li konn sa l ap di. Tande byen medam mesye, joumou pa konn donnen kalbas. Di mèsi avèk Bovan, Jojo demen maten ki gen pou deplase. Deja nou di yo bon vwayaj, ke Bondye avèk nou. E mèsi avèk Oasis ki ban nou yon akèy si chaleureux. Mezanmi nou pa gen mo, nou pa gen mo. Se bagay tèt chaje. Mèsi bokou. Chak grenn fanmi, malgre l fin ta, yo rete pou yo te akonpanye nou. Nou remèsye chak moun. E nou pa ka pa remèsye Tati Mendal, Ti Kolòn, ki te vrèman akeyi timoun yo depi o Togo e jis isi Pòtoprens yo pati avèk timoun yo. Donk se vrèman byen, nou remèsye nou fason espesyal. E mèsi donatè nou yo, paske ki pèmèt Ariana rive kote l ye a. San nou menm e chak grenn moun ki t ap tapote, chak tiktokè yo, e chak zanmi ki t ap voye yon mo dankourajman. Wi, se byen pou nou di nou mèsi. Kounye a, medam, mesye, an nou tande kòman yon jounalis al eseye pyeje Ariana nan Petyonvil avèk yon kesyon. Jounalis la poze Ariana kesyon sa, li di Ariana, poukisa w pa fè louvri èpòt Toussaint Louverture la? Sa se yon kesyon ki vrèman pètinan. Gen moun ki te ka menm fache pou kesyon sa. Men an nou tande kòman Ariana itilize sajès li avèk konpetans li tou pou l reponn kesyon sa san pwoblèm. Li pa fwase pèsòn. Jounalis la soti satisfè e pèp ki te devan l lan rele anmwe aprè repons la. Mèsi pou kesyon an, men ofèt, se pa yon bagay ki fasil pou mwen. Pa bliye ke mwen menm, se vrè ke m ap etidye diplomasi, mwen gen 19 an, men e pa tout bagay k ap fasil pou mwen pou m antre ladan yo. Men, lesansyèl se ke mwen fè vwa m rive pi lwen pou m mande lapè pou peyi an. Mesaj lan rive lwen, si yo genyen konsyans, y ap ouvè èpòt la. La li t ap remèsye popilasyon pandan l te sou cha l. Si fyè de swa, tout Ayisyen nan lari sa montre ke wi nou anvi viv, nou anvi pou peyi. Li di bonswa, 10 è di swa tout Ayisyen nan lari, sa montre ke nou anvi viv, nou anvi pou peyi a, nou anvi gen yon Ayiti miyò.